Depi sou kòmansman videyo sa a, ou gentan wè nou pral pale de Wendy Traka. Se nèg sa a ki te anonse 3 jen, 3 minit, 3 segond, se pral yon lòt bagay. Mwen, m ap poze tèt mwen kesyon, kesyon m ap poze tèt mwen vrèman, kòman chinwa yo poze la? Kòman chinwa yo poze ap tann 3 jen? 3 jen, mezanmi, YouTube la pral boule. Nou abitye fè l deja, nou ka fè l e nou konn fè l, n ap kontinye fè l. Lè pou m ba blòd mwen m ap koule bwason. Se lè pou m nan mitan chanm on bèl marabou pou m ap montre l sa yo rele gason. Dènye EP Wendy te lage a, nou te dèyè DJ Khaled, se yon bagay ki pa fasil ditou, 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 e te gen anpil lòt gwo albòm, gwo EP ki te lage. Si Wendy yon ti ayisyen yo ale an dezyèm dèyè DJ Khaled, sa se yon gwo bagay. Chinwa yo nou ka fè l, nou anpil, nou anpil, nou konn fè l, nou ka fè l deja menm jan m te di talè a. Ann ale, ann al pre-òdè e mizik EP Wendy an, paske li fèk lage la, ou ka ale sou iTunes, ou ka al achte EP a, epi se konsa tou w ap ankouraje atis lan. Yo di Wendy se yon traka nan Etienne May sa a. Mwen finalman mwen, m kòmanse konfime l wi, ti nèg sa se yon traka tout bon, paske fason l ap fè bagay yo nan Etienne May la la, se yon lòt bagay. Yo, m gen nostalji, m santi m anbe. Kounya la, kesyon m gen pou ou chinwa. Èske ou pral fè Wendy fè 1 milyon views la nan 10 èdtan oubyen nan 11 èdtan? Èske nou pral kontinye fè l? Paske oparavan, nou te fè l nan 22 èdtan. M pa vle pou nou ta fè l nan 22 èdtan ankò. Paske si nou fò, nou ka demontre nou pi fò. Ann fè Wendy King fè 1 milyon an nan mwens ke 10 èdtan pou n demontre yon bagay ke pèsonn p ap ka retire nan Etienne May la. Se lè pou n antre pou n rekonstwi lakay, se pa lè pou n ka pran. Lè a pa lòt lè, se 3 jen, 3 minit, 3 segond. Wendy King, n ap tann ou. Nou abitye kwè nan ou e n ap toujou kwè nan ou. Nou konnen ou se yon bon jwè, depi w sou tèren an, papa pa gen gòl menm, nou kwè nan ou. Ok? E bon randevou a la pwochèn, n ap wè ankò pou yon lòt videyo. Sou menm chanèl sa ki se Andy Genial. Gang, gang. Nou se sèl peyi sou planèt la ki ka fè mango fran sik.